Wè m chita la men. Fanm m bezwen la men. Fanm m bezwen pou m fonksyone. Pa janm pa pale de fanm men. Oh! Sa gade yon nèg mesye. Gen de bagay ou pa ka pa pale de yo non men. Se fanm maten fanm. Lajan, fanm. Bagay sa ou pa ka pa pale de yo. Bon pandan se tan w ap pale de fanm sa men. Bat pou pa ansent non men. Paske jan peyi a pa bon la men. W al ansent yon fanm la men. Bra mare wi. Sa misye ap di la? Kat la mare nan degwenn ou wi frè m. Ansent fanm tonton. M mache tou kòrèk wi zanmi m. Oh! M mache tou kòrèk. Apa misye gen kapòt tou menn. Depi flanbe a tonbe zanmi m, pidip pidip, baton. Oh oh! Gade de radòt. Ah menm misye a kapòt misye ye tou menn. Ta di tou kapòt sa yo pa bon tou non menn. Sa yo espire menn. Zanmi mwen m fèk ap debite nan domèn nan. Se sa yo m jwenn. Se kou w ap bay. Se sa yo m jwenn pou m fonksyone. E gigit w ap voye. La m chita la menn. Zanmi se fanm m ap tann la. Depi yon ti fanm pase la zanmi m ateri sou li. Tonton, nou kalme w nan bagay fanm sa. Kalme w. Bon m benyen fegonde, m benyen mete atè w ap di m kalme. Ou te radòt. Oh oh, oh oh, oh oh. M bay gigit mwen. Monchè m di w kalme w tonton. E timoun ou ye? E vini w ap vini e timoun ou ye? Mwen menm gad gwòsè m ye. Zanmi manman m toujou di m zanmi. Menm gou devan m poko genyen. Gad gwòsè m ye. Manman m toujou di m, manman m toujou di m se gwòs la k pwoblèm nan. Epi pou rezon sa k fè m tyeke sa. Pafwa yo konn chire tou frè m. Li pa pou devenn, an men m ta twò devenn monchè. M ta twò devenn monchè. Dakò gason m. An pretan lorèy. An men, a vle di si w e pou sèl ou l fèt. W ap ban m konsèy pou m ba l goute. Mwen menm, m ko janm al nan bouboun depi kan m fèt non. Depi kan m fèt, m poko janm al nan bagay sa ditou, ditou, ditou. Anben ok, ret la pou wè. Anben mwen m ap tann yon ti grenn la. Mwen, kòm si se yon grenn fanm pase la w ap koze avè l. Oh. E mwen menm. Pa koze. E mwen menm. Lè m t ap koze kote w te ye? Ou te ko fèt? Lè m t ap koze ou pa t ko fèt. Non. M pa ateri sou sa granmoun, m pa di w m t ap jwenn youn. Non, non, Si m pa di w. Tale, tale, poze. Zanmi, zanmi, sa se pou mwen. Fanm sa, e mwen k pou al. Zanmi, m t ap koze ou te ko fèt. Ou te ko fèt. Bon. Ah, eh, ti cheri, vin ba l silvouplè. Bonswa bèl timoun, kòman w ye? Bonswa, m anfòm, e ou menm? E non pa m se Bòyò, e ou menm, kòman w rele? Mwen se Sendy. Oh Sendy, oh ou gon bèl ti non. Bon e fanm sa m t ap chache. Wè cheri, m p ap fè anpil literati. Mwen m s on fanm m bezwen, m selibatè, m bezwen yon fanm pou m fonksyone. Aswè a la m benyen fè yon kraze, m benyen yon fanm. Wè la m mache ak tout kapòt mwen. Si w enterese, ann ale, mwen m pa gen pwoblèm non, mwen m kraze, m benyen kraze. Sa k pase? Kraze w benyen kraze? Wi, kraze m benyen kraze. Waw. Eh, ti cheri, sa Bon, sa gen, sa gen menn? Sa gen, m rele yon fanm pou m bay menn. Ok, bon, ou te mèt pale. Ou te mèt pale. Ti cheri, eskize wi. E donk, kòm e mwen se Masdèg, donk e mwen menm, wè la, m gen 2000 dola la ti cheri. Ah bon, men moun ka pale. E m pa konnen si w enterese e ou deja gen 1000 dola ki disponib pou ou. Konprann mwen? M gon lanmè, m gon pwogram pisin pita la, si ke ou enterese, m panse ke nou ka fè l paske m konnen timoun 2000 yo, ou konprann, yo plis enterese ak sa yo. M pa konnen si w enterese, sa vle di ke m fè yon pwopozisyon. Nou prale? Nou prale? Ebyen, n ap pale menm. Stop. N ap kwaze, n ap kwaze, n ap kwaze. Ah! N ale ti cheri, n ale. Ah, monchè! M gentan fin pale yon bagay avè w, ou pran fanm nan w al avè l. Radòt. Ou pa ka di m ou menm. Ebyen ok. Bon sa manzè te ye la? M annik rele l pou m fè yon pale avè l, li tande tèt mil tèt mil tèt li gentan pran van. E konsa e sak modpas yo depi yo tande lajan yon kote, yo fou. Bon kounya m nan mouda yo, e lajan. Kounya la nenpòt fanm rele m ap di l m gen kòb. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ka met pou yo. Bon kot la m kanpe la mwen menm m tande depi yo tande lajan tèt yo pran van wè valiz ki nan dom nan la bon m pral fè m pral di yo e lajan k ladann epi youn ap pase la map rele l m pral di l m gen kòb la epi vin banm kraze a. Mwen anfòm wi ou menm. Sa w gen pitit? Ban m di w yon bagay, m te de jèn gason bò isi yo tèlman frekan pitit mwen menm k ap fè yo tounen. An ebyen ok cheri. M ap rele w pita. Dakò. Gade ti je li genlè konn lajan. M pral met ba anba tete l. Hey ti cheri. dlo cheri, a? E ou bezwen w ap vin kote m. M konnen, ou wè sa, ou gentan, pa gen pwoblèm. Bonswa. Salut. E mwen se Bòyo, e ou menm, kòman ou ye? Kimi. Kimi, oh, ou gon bèl ti non. E timoun 2000 ou ye, ou dayè ou konn domèn nan deja. Ou wè valiz sa w ap gade nan do m nan la, li chaje ak lajan. Depi w enterese, depi w enterese, m ap vide lajan sou ou la, epi pita n al ban m kraze a. E konsa m fonksyone. Si w enterese tou, n ap tou fè yon kray. De kisa w vle pale menm? Fè m konprann. Ou konprann. E dayè timoun 2000 ou ye, Ou konprann sa m vle di ou la. Ou pale de lajan. Wi, lajan. A m gentan konnen sa k modpas la. Sa vle di, ou yon fanm tankou m, lajan ka yon priyorite pou mwen? Hein? Cheri, e pa sa m vle di w. Men mwen, e lajan k fè krèy. Depi w pa gen lajan, ou pa ka fè krèy. Fè krèy avè w ap bat kò w, ou pa enterese? Paske frekan, mesye. W ap pale avè m de lajan, ou wè lajan ka fè m mache. M sou moun pòt nan lari a menm. Mesye! Gad kote tifi a vin deranje figi m anba kalòt la. Mwen m konnen yo tout te gen menm modpas, apa modpas sa e kalòt.